Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 25 fevriye. M ap li pou nou nan Efezyen chapit 5 vèsè 6 e vèsè 15 a 18. Pa kite okenn moun twonpe nou ak yon kantite manti. Se pou tèt peche sa yo menm Bondye fache epi li pini moun ki pa vle obeyi l yo. Pran anpil prekosyon ak jan n ap viv. Piga nou viv tankou moun fou. Okontrè, viv tankou moun ki saj. Pa kite okenn bon okazyon pase pou nou pa fè sa ki byen, paske tan sa n ap viv la yo pa bon menm. Se poutèt sa, piga nou viv tankou moun egare. Okontrè, chache konnen sa Senyè a vle n fè. Piga nou soule tèt nou ak diven, bagay konsa ap mennen nou nan banbòch. Okontrè, kite Sentespri Bondye a ranpli lavi nou pito. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Mèsi Senyè, mèsi. Tit meditasyon an, Pwendvi Bondye sou peche. Gen kèk moun ki konsidere ke peche pa gen anyen enpòtan. Epi yo panse ke vyole kòmandman biblik yo pa pral gen okenn konsekans. Men, an reyalite, yo ap pase Toupwisan an nan betiz ak atitid yo. Anplis de sa, ènmi an twonpe yo pou l di yo ke li posib pou nou kapab sove avèk transgresyon nou yo. Pou rezon sa a, jis avan yo ansenye prensip pou rekòlte sa ki simen an, Pòl di Galat yo, Nou pa ka pase Bondye nan betiz. Galat chapit 6 vèsè 7. Verite a se ke nou panse sou peche anpil bagay. Sepandan, sa nou panse a se pa li k pwoblèm nan non. Sèl bagay ki enpòtan se sa Bondye li menm panse. E li fè jijman li trè klè nan Bib la. Donk, si nou trivyalize peche nou yo, nou montre nou pa konprann jan Papa nou ki nan syèl la sen e jis. Pou mete aksan sou gravite peche a, Pòl bay lis fason nou kapab ofanse Senyè a ak atansyon nou, karaktè nou, enpwòpte nou, pawòl nou kapab di, idolatri, sa vle di tou sa w bay plis enpòtans ke Bondye, ak aksyon nou yo. Epi nan vèsè 6 la, nan pasaj ke nou sot tande jodi a, li avèti, Akoz de bagay sa yo, kòlè Bondye vin sou pitit dezobeyisans yo. Antanke kwayan, nou bezwen sonje jan peche a ofansif pou Bondye. Malgre ke nou te sove anba kòlè l, nou pa kapab peche jan nou vle ak pretann ke tout bagay ap kouvri pa favè Bondye. Objektif nou dwe viv tankou pitit limyè, pa nan fènwa. Se vre moman yo difisil pou kounya la, sitou pou nan peyi Dayiti, enben kounya la, Larisi deklare lòt peyi lagè. Bonm ap tonbe sou Ikrèn. Sa vle di kisa? Bagay yo difisil nan moman n ap viv kounya pa bon menm, se sa ke l di nan vèsè 16 la. Men, li di yon bèl bagay, An nou pa kite menm yon okazyon pase pou n pa fè sa ki byen. Malgre tout sa nou wè k ap pase yo, se byen wi pou n simen nan kè nou. Se lanmou pou n simen nan kè nou. Sa vle di, sa Senyè a vle nou fè a, se li pou n fè. Piga nou fè agoch, piga nou fè adwat, ann kanpe la nan pye Senyè a. Epi ann sispann peche, konsa ke n a toujou genyen yon relasyon entim, pèsonèl e espirityèl avèk Senyè a. Ke Bondye beni nou.